Moun ki rayi w yo vle w echwe. Moun ki rayi w yo ap eseye dekouraje w. Y ap eseye dekouraje w avèk pawòl yo. Pawòl sa yo ki ka fè anpil enpak sou lavi w. Pawòl sa yo ki ka fè w doute de kapasite w. Pawòl sa yo ki ka fè w santi ou pa ka reyisi anyen. Pawòl sa yo ki ka menm fè w pè eseye. W ap panse ke tout pawòl negatif sa yo gen rezon sou ou. E vwa sa a ka menm arive fè w kwè ke ou pa gen ase fòs pou reyalize rèv ou. Moun ki rayi w yo ka fè w santi ke w pa ka sot nan kondisyon ou ye jounen jodi a, pandan l ap fè w kwè ke ou twò fèb. Men pwoblèm nan, se pa moun ki rayi w yo, men se ou menm, paske ou pa konn tèt ou, ou pa konn ki moun ou ye, e ou pa konn ki moun ou reve ye. Ou ka menm asepte viv nan feblès ou yo, pè ou yo, e nan yon vi ou pa t janm reve viv. Moun ki rayi w yo ap dekouraje w, y ap di w ou pa ka rive, ou pa gen fòs pou sa, ou twò piti pou sa. Ou pa gen diplòm, ou pa bon ase, gen moun ki pi bon pase w. Y ap menm eseye fè w kwè ke se tan w ap pèdi. Men ou gon limyè nan ou ki vle briye, ou gon limyè nan ou ki kache, ki vle soti. Limyè sa reprezante fòs liberasyon w. Li egziste anndan w. Libere l! Libere l jodi a. Moun ki rayi w yo pa vle wè w paske w diferan. Moun ki rayi w yo limite tèt yo. Men ou menm, kouraj ou pa gen limit. Si w vle viv yon vi nòmal, ou mèt swiv lòt yo. Men si w vle viv rèv ou yo, ou dwe viv yon vi diferan. Men sa mande kouraj. Sa mande kouraj pou diferan. Sa mande kouraj pou avanse. Sa mande kouraj pou pa fè tankou lòt yo. Sa mande kouraj pou reyisi viv. Apati de jodi a, kòmanse bay tèt ou abitid sa. Inyore.